Kote madanm? Cheri! Lè m ale m wè kouman bagay yo ye nan la. Pase m gon grangou la. Oh, e pa vre, se pa ti grenn graten an m kite m soupe aprè midi a w ap drese a la. E kòman mwen m pa fè manje tou? Non mwen cheri mwen m te pale w pou kite ti manje sa pou mwen. Hey, ou menm ki manje tout manje sa wi. M ap kase tèt w wi. Lage, lage. Bon, m ap kase tèt w wi. Lage, lage. Lage, lage. M ap kase w wi. Hey, gade yon nèg. M ap kase w wi. Non, non. Mwen menm gen pou m kite. Donk, imajine kòman. Kite pou kisa? Ou mèt pran sak nan kiyè a. Oh, oh. Sa pou m manje? Ou mèt pran sak nan kiyè a. Oh, oh. E ou menm? Non, non, non. Ou ti di ou kite la, m amize mwen. Non, m ap kite w. Kite pou kisa? M ap kite w paske on nèg visye. Ou gade. E kounye a kote w pou chante manje sa w la si m avè l ou pa wont. Di grenn diri pou m amize mwen. Pou w ale mwen. Y ap vini. Men Mimi ap vin la wi. Kòm ou wè manje a way sere. Mimi ap vin la? Wi, granmoun visye. Sa w di m la? Men Mimi ap vini la. Sa ou fè pou li kounye a la. Gade. Fò w ouvè pou li, fò w ouvè pou li. Li pran manje sere anba kabann, ou pa wont? Bon kounye a ou mèt di vini wi. M pral di men manje anba kabann nan. Non cheri pa di sa, m ap deja wè w pa t renmen m. M wè, an, sa pa fè ti manje. Non non cheri, kite m manje ti grenn diri a paske w konn aswè a pou mwen m ka ba w sèvi. Woy, kite m manje ti grenn diri a cheri. Mwen pral di sa. Nou mèt rele l pou li vin di m la, tann mwen nan sal la, m ap vin kote l nan sal. Li pa ka vin kote w la tou? Non, m pa gen dwa nan chanm. Visye. E kote pou manje sere anba kabann, ou pa wont? Pa pale fò pou fi la. E mennen la sal e chita wi. Bon sa w di m la? Wendy fini vin wè se mwen jan anba kabann nan m ap fè moun pou m fòk te visye. Cheri fèmen djòl ou la. Mwen di sa w vle. Wè, ti moun nan kite m bwè kite w. Waw. Bon pou ti grenn diri a, pou ti grenn diri a w kite m la. Mwen pa ka pran nan kote w foure manje a gade. Non m pa sere ankò non cheri, m pa sere ankò non. M bwè fè moun pou m pa sere ankò. Waw moun pral fè. Pa fè moun pou m konnen kouman m renmen w, pa fè moun pou mwen. M a fè yon ti bo, m a fè yon ti bo pou ou pita. Ti grenn diri pou m manje. Yon ti grenn diri pou m manje, m pa ka manje ti grenn. Sa k ap rode m la? UNG, tan sa visye wi. Alo. Non, UNG m pa lakay la non. Non depi m di w m pa lakay la, m pa lakay la. M ap kondi, m nan lari m ap kondi, m ap on siman m ap pot ale la, mayèt la pa vle m pale. Lakay la w ye? Non mwen m di w m pa lakay la, Biveni m pa lakay la. Se kondi m ap kondi. Bon. Bon konpè ou tande vwa m konpè ou pa frape pòt la. Bon ou tande vwa m konpè frape pòt la konpè ou bon konnen mwen avè w se de konpè nou ye. An m ap vini ou konnen mwen avè w se de konpè nou ye. Non m pa fè manje non m pa gen manje depi maten m grangou m ap mwa grangou. Madanm nan lè. M ap vin ouvè pou ou. Te m rele madan an, m fè madan an ouvè pou ou. Non se priye m ap priye Bondye, w ap vini w ap jwenn mwen ajenou. Men m pechèch m pa gen pou m manje menm. Bon m oke na, kite m fè madan an ouvè pou ou. Cheri, cheri. Lètine. Bouyon nan pòt la ouvè pou li. Hein? Bouyon nan pòt la ouvè pou li. E sa w fè ajenou la? Non lè li vini la, pa di m gen ti grenn diri sa la non, konnen Bouyon yon visye ye, pa di m gen ti grenn diri sa la. Ou pi visye pase, pase gad kote w ap pran manje seri anba kabann. Pa pale fò cheri. Pa pale fò? Pa pale fò. M prefè moun bout. Ouvè pòt la pou li, l ap vini, l ap jwenn mwen se priye m ap priye. Avèk diri anba kabann nan. Pa pale fò cheri. W ap di sa? Kòman fè m pa di sa? Non cheri, pa di sa. Manje ye wi. E lè gade moun nan ka grangou, w ap pran manje w ap sere. Li grangou isi a li rete. Se isi a li rete, li grangou. Lè yon moun parèt lakay ou fòk ou bay manje tou wi. Non mwen se isi, ti grenn diri sa m gen li grangou isi a li rete. Se isi a. Kote se konpè w ye? Konpè? Ou pa wont? Cheri, pa pale kòm konpè, kouman konpè a? Mezen. Mwen ka gad kote may pran yon nèg mezanmi. Sa vle di visye m ye pou sa cheri, si m sere ti grenn diri a visye. Wi, anndan. E kòman sa tout nan chanm? Wi, ba, nan chanm. Ou te bezwen? M bezwen granmoun nan. A, ou pale. Ti granmoun nan vin mande w li. Ba di sa, di vin mande w li. Ba di sa pou? Ah, vin mande w li. Ebyen, ok, mwen ba di. Granmoun sa cho. Am, a, nan chanm nan tou. Oh, granmoun nan swa fè li. Oh, oh, oh. Oh, granmoun kou blanch. Ah. Ou ajenou la toujou? Men Bebendji ap rele deyò a. Bebendji gentan antre? Wi, rantre. Men ou ta fè l antre vin la. Bò isi wè chodyè a pa ka vann nan. Cheri, si l la ou pa pale fò konsa wi, li pa konnen ou gen ti grenn diri a la. Kilè w chichi? Non cheri, bon konnen nèg ou pa chichi, mari w pa chichi. M pa chichi, m poko chichi kote non. Manman, manman kote fò m ta fon ti kole sou ou. Gon ti kole sou mwen, an kole. Bon madanm m pa janm pap nan fè ti jwèt sa yo avèm non, ti jwèt kou. E ti jwèt kou sa yo ki fè m renmen w konsa. Mache nan kote ti nèg la. Fè sa ti nèg sou ou. E jan m di wè bon bon mache. Ba ok, bon mache. Ou konnen kouman granmoun nan menm. Granmoun. Oh oh, konpè. Konpè kouman kò a ye? Bon mwen nan ta vin kote w la e pa bon. Monchè m te la nan chanm nan la wè m ta fon priyè. Yo ta priye. Ou chita nan lakay ou. Yo ta priye. M just vini la, sa vle di. Non, ou avè m nou byen men m pa byen avè w pou tèt li menm non. Nou pa byen se pou tèt li mwen vini. Timoun nan piti toujou li poko ka renmen. Non li poko ka renmen. Non ou gen rezon, ou pa yon bèl, ou gen rezon ou pa yon jèn fanm ou gen nan men w konn ap sere lòt la. Antouka depi m ka pran san te vin avèk nou. Antre kibò? Nan men, nan men, Non, men ban m pi pa wò. Frekan, nou, non, non, oswa kite m al rele tifi a, li vin nan wè w, mwen pipi nan men. Non, m pa sou li, ou konnen a di si m ta balans mwen, ou konn se, ou konn blòd. Sèlman m ba w konfyans. M konnen w ap fè gòj an m fou. M konnen w ka fè gòj an m fou. An vini pè a. Way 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 bèl bebe cheri kòman w ye madanm? Byen. Ah m pa byen akoz konnen m pa wè w m pa byen menm. Akoz pou jan tonton ap banm e papa w ap banm pwoblèm la sa rete mal la vrèman rete mal wi. Ou konnen granmoun pa renmen pou ou se lè ti gason an la. Ah granmoun toujou gon gon vye jès nan vye bagay nan yo moun ki vrèman renmen w lan pou fè vi nan se yo toujou e li yo menm toujou pa vle cheri wè menm si tout sak te ka pase m ap toujou renmen w papa w pa ka fè m pa genyen w dayè mwen renmen w nèt wi tite dayè mwen renmen w Konprann? Cheri m bezwen w. Men akoz papa, akoz papa m la, li pa posib. Men se ki met se lè l pa la oubyen ki lòt tèl moman. M renmen w anpil cheri. Se ke cheri, wè la, se sèl moun ke m pa ka pa renmen cheri. Ou sanble avè m anpil wi. Wè bag la se ou menm m ap ba li. Non, se pa vre. Tonnè kraze m, se pa vre. Sa w konn nan la? Non, papi, pa fè sa. Sa l ap fann nan la? Sa w konn nan la? Ou te di m konsa se nan men nou t ale. On komisyon te ban m pou m ba l. Komisyon t ap bay mwen, ou te di m se nan men nou. Nou konn pa fò nou byen si m te ka nan Nou avè m nou byen. Mwen se konpè se pa t konpè m ou te ye la. M t ap fann ou a kout chaplèt. Non, pa bay tèt pwoblèm pou sa, pè a. Epi lage men mwen non mezanmi, se yon timoun m ye la. Men pè a, poukisa? Ah, poukisa tout bagay sa yo, pè a? M ap kout baton. Poukisa tout bagay sa yo, pè a? Non, papi. M ap kase w, m ap kase w ponyèt ou. Sa li pè a gen, m ka fè. Mwen m di w se yon timoun mwen ye la wi. Se tout tan ki pa gen 32 pa pou mwen. Tout tan ki pa gen 32 pa pou mwen. Mwen pa gen 33 an. Tout tan ki pa, an bon ou sòti pou w kale m la. Mwen pa gen 32 an, mwen pa gen 33 an. Gad jan granmoun mesye. Ou manke fè tansyon m pran m la. Mwen pou jan m avè nou byen la. Non se li mwen konprann poukisa. Fèmen dyòl ou la. M ap pale ak, m ap pale lè granmoun ap pale kite. Ey lepè, ou wè m avè nou byen se vre. Ou wè si w konnen w ap. Non mwen m byen avè w m pa byen avè w. Bon, m ap fè w sa cheri. Tande, m byen avè w, m pa byen avè w vre. Monchè, m tande m wè l ap manyen. Son zave a vin manyen. Bon, m wè kote si pa, si zongay pa graten yo. E manman w pral vin la, m ap mande yon ti pèmisyon pou rantre nan chanm nan. Ok, papa. Pa gen pwoblèm. M wè ti sanginè a soti pou te dechire w. Cheri. Non. Ou vin fè ti chita la. Depi maten m gon anvi k ap touye m. Ou la ou pa vle ban m anyen. Mesye, ou ta deside jodi a ou ban m yon ti bagay. Non, m poko deside. Deside jodi a ou ban m yon ti bagay. M poko deside. Dekolo sou mwen, kanpe bò isi. Bon, pa pouse mwen konsa non. Bon, se vye mari w. Ou konnen kouman mwen renmen w. M pa deside jodi a, lè m deside m ap di w. Enben, cheri, w ap kite m ak anvi. Bon, kiyès sa k ap kraze vye pòt la? M annafè. Kiyès? Sonsonn! An ban antre non. Men pòt la te ret ouvè. Antre epi rete nan sal la. Bon, kouman ou fè sosyete konsa? Oh, pè a. E si m te toutouni ak madanm an anndan? Non, ou pa janm pa nan fouk menm non, ou menm konnen sa, laverite. Non, sa vle di se dega ou vin mande m lakay m lan. Ay non, pè a, poko fè sa. Sa k ap fèt, pè a? M anfòm. Ou anfòm, pè a? M anfòm. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Men se lanmen pou bay, se pa bo pou bo. Non, sa ka rive, ou konn menm se gason ye, li menm se fi ye. M ka chwazi fè figi pou li. Sa k cho menm, pè a? M konnen. Oh, oh, sa w ap grate konsa w gen bèt? Wi, men se landjèz ou vin fè lakay moun. Men se landjèz, sa vle di li pa ka pa wè pou li pa pale non. Mezanmi. Meni, meni sou moun, meni. Li pa ka wè pou li pa pale. E sa k te rete? E sa k pase w la? Ban m manman an pou m al fè yon plan tou. Manman kisa ou fè m vin lakay m, ou vin lakay mwen. Non, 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 konpè, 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 oh, konpè. Konpè, oh, wi. Gen lè w bliye konpè, oh. M pa bliye w men w konnen nou gen lontan nou pa fè ti blag. Non, m wè sa, ou konnen jodi a m wè se yon bon jou. Pale m de ou non papa. M wè jodi a se yon bon jou pou m ka pase bon. Monchè ban m di w yon ti sanginè ki rele Boubou Jennji. Li vin la, li vin pase men sou tifi a m gen la. Nou jwenn avè l nan pòt la la kounye a wi. Se mwen k voye l ale, se mwen k voye l ale. E vre? Se mwen k voye l ale. Kisa misye fè w menm? Li di m li vin pise la, li vin pase men sou ti pitit mwen m gen la wi. Pa fè m sote non. M konnen se ou mwen renmen pou. Non bagay m konnen. Wè, wè, wè fè sa m mache avè l pou ou. Kèlkeswa jèn gason k ap ba w pwoblèm nan lari a, vide bal sou li. Ou konnen ou kòmanse granmoun ou pa gen kouray sa pou vide bal sou yo. Mwen m ap jan w di m nan wi. Vide bal sou li. Depi w piti ou konn sèvi bèl avè m. E sa k fè m di w konsa nenpòt lè m ap fè w gon pitit an. E vrèman ou vin gran, m pa ka pa fè w gon avèk pitit. Kot dam nan? Non li la wi. Cheri. Rele pou mwen non. Cheri. Lè ti pa vin. Vin jwenn papa w. Vin jwenn papa w. Misye se bon zanman mwen depi lontan. Sa vle di depi piti nou konn plante mayi ansanm. Cheri sa w di nan sa? Ou chwazi misye? Nan, e, m poko ka nan mennaj nou. Lè vin yon granmoun son lòt wi se ou k ap chwazi nèg pou tifi a. Non papi, m pa renmen ti gason sa. Bon kouman fè papa w di w, papa w di w yon bagay pou di w ou pa renmen l. Ou pa wè zam li pote pou mwen pou pwoteje pou mwen. Non m pa renmen ti gason sa. Bon kouman w fè pa renmen l lan cheri. Bon se li m chwazi pou ou, ou pa renmen l. Non ou pa ka fè chwa pou mwen. Cheri m ta renmen fè figi pou ou wi. M kapab silvouplè? Non m pa dakò. Pou ki rezon? Non. Ki rezon kwe cheri? Non. Cheri ban m di w. Ban m di w. Ou gen mennaj? Wi papi m te di w sa. Ban m di w cheri. Si papa. Mwen di nèg sa m wè a m pa vle l pou ou. Cheri ban m di w. Pi lò pa. Non cheri, bon, ou konnen kouman mwen menm, ou pa mete m deyò. Pou mwen menm w ap mete m deyò. Men se pa vre tanm non. Se pa vre tanm madanm an, m konnen m renmen madanm an anpil, depi li pale fò m tande. Non papa, si m pa vle yon moun ou pa ka fòse m pran l. Dja pè a e. Vrèman vre m konprann li. Pè a. M ale m a ba w yon vizit ankò poutèt si madanm ou pa aksepte. Bon, ok, gason m n ap wè wi. E m pa vle pou ak madanm ou ta gen pwoblèm. Lè nou jwenn nan lari a n ap pale. N ap rekonsilye nou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap wè ankò wi. Ok, gason m. Cheri m ale. Bizou. Men kite m al kondwi. Dakò. Kite m al kondwi. M bezwen fè yon ti pale ansanm avè w wi. Ou mèt ale wi gason m n ap wè. Madanm an genlè rekonsilye. Non madanm ou jalou m wè sa ki menm. Wi n ap wè. Wè m pap vin ankò menm sèl pou madanm ou. Dam tout sa yo. N ap wè gason. Fè ti chita m pale avè w. Bon kòman ou fè granmoun sanble konsa? Gade yon klas granmoun. Ti nèg sa. Yon sèl ti fouge wi. Bon si manman tifi a tande se ou k ap fè gason pou li kòman w ap santi w? M pa vle ti sanzave sa pou li. Ti sanzave sa m wè ki te vin la m pa vle li pou li. Ou pa vle? M ap gason pi anndan. Ou pa te sipoze lè w gon tifi e gran nèg pou dèyè pou li. Gen moun nan se malere k ka ede l. Gran nèg la de 3 jou lajan ou pa konn si se pa nan dyab nan sa l fè gen kòb la. Ou pa konn yon sèl tifi yo gen, ou konn kote li konn kote li fè lajan, ou konn kote ki nan kisa l ye, malere avèk malere a l ap rete. Si w pa vle w ap ranmase tout ti rad w a prale. Non mwen jere w. Menm si m pa manmi l men w ap kite m nan kay la ansanm avè l. Ale san lòt sa m pa pase. E ou konnen kouman mwen renmen w m pa ta vle viv sanw. Enben fò w chanje konpòteman. Non depi sa w di se sa se ou sa w di. Enben cheri m deside chanje wi. Ou mèt chanje. Sa w di se sa. Sa nou di se sa wi. Ebyen w mèt ale. M pa gen pwoblèm cheri. Ou ta fon ti bizou pou m? Non. Sa lè twòp. Enben sere sa pou, sere sa pou m a ou. Pou m sere l pou ou? Non manman. Ou mèt ban m sere l pou ou, m ap jete l. Ou mèt ban m sere l pou ou wi. Non manman, poukò w ap pran l nan men. Bon kote sa m di a la nou gentan fache ak yon la. Sanlòd. Ey, madanm, mwen soti, m ap kite w la tande cheri. Tande? Dakò. M ap vin. Alo babe. Mezanmi yon moun bay bwè wi. Vin non babe paske pa vin sòti nap vin talè. Enben ok. Oh chérie, yo di konn tout bagay. Ah, pa wè non? Non. Mwen fòt afè rapid. Ah, fòn pase bèl moman chérie. Chérie, m pa konn kote n ap gen tan. Kouman nou pa gen tan chérie? Pa vin bay lwen non. Mèt sa chérie, fòk nou te konn tan sou moman chérie. M pa vle pi jwenn ou. N ap pase nan chanm sa la. Gen lè w gon ti jan timid cheri, kisa w genyen? Non, m pa vle pou pa vin jwenn mwen la. N ap gentan cheri, n ap fè sa n ap deplòplò n ap fè sa bebe. Tande cheri. N ap pase nan chanm la rapid cheri. Sa w genyen? Oh ay! Wi papi. Wouyy. Papi prese vit, papi m preske fini. Sa w gen cheri w cho konsa? Tann. M ap tann bebe. Wi baby. Ay! Ah cheri m pa renmen se sa menm non. Paske jodi a ou fèm fòs ou pa priye menm. Non men yon lòt fwa nap fè. M ta swete lòt okazyon fò byen priye. Dakò? E cheri m pa retounen akoz konnen m pa poko ti jan fòkè. Enben ok baby. Se pa m tande ou. Ou bouch kisa? Se pa m tande ou bouch nan zòn nan la. Se pa vre, se pa ou sa anndan.